Bonsoir team Geraldine Mathieu. Jodi a mwen tounen ansanm avèk yon bèl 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 video pou nou. Jis avan mwen antre nan video a map di mèsi avèk chak grenn abòne, mèsi tou avèk ou menm ki pral abòne. Pa ezite envite yon fanmi w, yon zanmi w, yon sè w, yon frè w abòne ansanm avèk chanèl la mes amours, nou pap regrèt. Ebyen video jodi a se yon video kote ke mwen pral pale nou de Jenny Queen ki se Alexar Esther, nou tout nou konnen yon gwo aktris ki gen anpil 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 talan wi fanm nan gen anpil talan el se yon bèl dam, bèl wotè, bèl fòm waw yon bèl fanm avèk talan ok tout moun mwen espere ke nou konprann sa m pral di an paske li te fè yon post men li te arive efase post lan men daprè sa l te vin reposte li te fè konnen ke se nèg dous li, nèg ki sou kè l chak jou a, nèg li renmen anpil anpil la, nèg yo rayi l pou li a se li menm ki te fè l efase premye post la n ap wè li di m renmen lè m an solo konsa ba sou kè m li di m siprime post sa ki gen vye kòmantè yo m oblije tande l blablabla m espere ke nou li sa ke li te di an. Epi sa ki vin rive, mwen vrèman kontan sa li fè an paske pòs li te poste an vrèman vre nou gen dwa, mwen pa t screenshot sa li te di an paske m pa t konnen si l t ap siprime l, men vrèman vre te gen anpil anpil de vye kòmantè anba pòs sa. Nou konnen tout bagay, sitou aktyèlman la Fednaelle li menm, yo vrèman ap maltrete l nan fason y ap pran foto pitit li, bagay sa yo, nou tout se gen anpil nan nou k ap swiv chanèl lan, nou se manman nou konn kòman sa ye, nou konnen lanmou manman pou yon pitit se yon bagay ki enkonparab, men Strong li menm ta sanble te fè Queen nan efase pòs lan yn fwa ke pou sa pa kòmsi rive twò lwen. Men nou t konnen deja Fednaelle François, nou konnen l tou sou non Fedna, se manman 2 pitit Strong. Men aktyèlman la yo pa ansanm ankò, ta sanble Ricardo Nelson retounen li hola nan sa ki te pase yo li te jis prefere chwazi, li te fè yon chwa. Malgre Fedna gen 2 pitit avè l men li te fè yon chwa pou l rete ansanm avèk Jenny Queen. Ebyen nou tout nou konn sa malgre gen anpil fanatik ki pa asepte sa kap di konsa ke Strong gen 2 pitit avèk Fedna men timoun fò nou konnen lè kè nou vle yon moun ou ka bouke gen 10 nenpòt 30 pitit ansanm avèk yon moun men kèw vin pa deside viv avèl ankò ou oblije sa kèw vle an se li menm nou konnen deja lanmou se yon bèl bagay e sesi lèw kote moun kèw vle a 100 pou 100 an Se lè sa li pli bèl toujou paske moun sa wap gen respè pou li menm ke w ta malelve tankou on kochon ou ta kòmsi on bourik wap toujou gen respè pou moun sa w renmen an ebyen enjoy mes amours se te tout pou videyo a babay.